twò, m pa sanble pitit bicha, m twò blanch, tu vois. Ok. Oh, se ou k t ap Anne? Yeah, bien sûr. So, nan laj ou te gen, ou te jwe I Love You Anne, konbyen kòb konsa ou te fè? M te fè 1500 dola ameriken. Bon, nèg Pòdepè, bon nèg! Mwen menm, mwen te renmen avèk on mesye, on depite Pòdepè. Oh, pa fè sa, m manje lajan anpil moun pandan m te timoun nan, sa w ap di la? Oh non, men pa lage, non, pa ka lage l konsa, Blonde, non. Konsa pou m lage l, m manje anpil lajan. So, bonswa tout moun, se yon plezi pou m lakay nou. Bon bagay, bon bagay. E Blonde, jodi a nou pral fè yon ti emisyon byen rilaks, yon ti bagay byen rapid, nou pap menm pèdi tan. Rapid, rapid, pou moun yo aprann konnen atis la nan anndan l, nan deyò l, nan tout sa l ye. Blondedy Ferdinand se vrè non an, se sa, pa vre? Wi, wi, se vrè non an, wi. Men, dabitid, atis ayisyen nou yo toujou gen yon alyas, yon AKA. Poukisa w pa t chanje non w kòmsi pou te gen yon stage name? Bon, non an tèlman bèl, m pa konn kòman m te fè eklere a ce point. Non an tèlman bèl, Blondedy. C'est un très beau nom. Ou konprann sa m di w lan, lè w ap tande non an, w di, waw! Ou konprann? So, m pa t gen nesesite chanje l. Ou konprann, pou m te pote yon alyas, paske non an pou kont kò pa l, li fè eko, li fè chemen l, so, sa fè m te tou kite l. Ok. Ou fèt an Ayiti? Yes. M fèt an Ayiti. Ki kote Ayiti? M fèt an Ayiti, Pòtoprens. Pòtoprens. M fèt nan lakou Pòtoprens, nan lopital Chansrèl. Bon bagay. Ki andeyò, kòmsi lè gen vakans, lè w pral wè fanmi w, ki kote w ale? Nòmalman, mwen pa yon timoun ki leve avèk manman m, mwen leve avèk papa m, so m te konn plis al nan pwovens bèlmè m, nan peyi bèlmè m, ki se Benè. So, lè m te konn al nan pwovens, se Benè ke m te konn ale, se la yo te konn mennen m, yon kote ki rele Bèl Otès, pou moun Benè yo, ou konprann, sou Platon, se la m te konn ale avèk yo. Men, orijinalman, papa m sòti Okap, e manman m se moun Ansavo. Yes, but mwen menm mwen fèt Pòtoprens. Ou fèt nan lopital Chansrèl, e ki kote w al lekòl pou kòmsi kindergarten ou? Fon ti pale m de etid ou te fèt an Ayiti. Kindergarten mwen, m kwè m te Bambino, epi de la etan, m pase, ou konprann sa m di w, m pase kay mè yo, ou konprann. Apre sa, inivèsite mwen se te Hautes Études. Yeah. M pase plizyè lekòl. Ok. Men poukisa ou te dezòd, yo te mete w deyò konsa oubyen sa k pase? Non, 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 m pa t dezòd non, mwen te, lè m vin kite kay mè yo, ou konnen, jan m grandi, m grandi anndan, mwen leve nan yon fami relijyez. Ok. Se kòmsi se yon moun, mwen grandi tèlman fème, tèlman kòmsi nan yon solitid, kòmsi sòti, m annik sòti kay mè yo, m te vin ap swiv zanmi. Ou konprann? So sa di m e pa ayè mwen, oh m jete m la. Sa di m, oh se CEC m ye, m jete, oh sa di m, oh se la. Wè, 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 wè. Bon, sa m di w la, so, m te vin pase kèlke lekòl apre sa, ki fè sa. Men se pa dezòd, m pa t janm dezòd, m se yon timoun ki te toujou trè, trè atantiv lekòl, m te toujou trè, trè bay lekòl mwen anpil priyorite. Ou konprann? Pa t gen dezòd. M pa t dezòd. Bon bagay. Kounye a, e si n ap rapidman nou pral fè w antre nan zafè sinema. E mwen menm mwen te konnen w se nan I Love You Anne, se la mwen vin konnen kiyès ki Linda. Ok, se non sa a tout moun te konnen. Kote sinema. Se la ke tout moun vin konnen Linda alò. Egzakteman. Kibò sinema a soti? Èske se yon bagay ou te konn fè teyat kòmsi nan lekòl ou? Kijan sa te kòmanse? A ki laj tou? Paske li enpòtan pou nou fè moun yo gon ide. Paske m kwè w te vrèman jèn lè w t ap jwe wòl Linda. So fò moun yo konnen kòmsi kisa k ap fèt. Ba nou ane oubyen laj pou nou ka gon ide vrèman. Pou m onèt avèk ou, mwen fèt tou atis. Se yon bagay ki te toujou nan san m. L'art, c'est pas quelque chose qu'on peut aller à l'école pour apprendre. Se yon bagay kòmsi, it's in your blood. Se yon bagay ki nan san w. E sa k fè gen moun, ou mèt wè l fè sa l vle, li pa kapab devlope l. Pandan se tan, je n'en disconviens pas, gen moun ki gen odas. Men il y a une grande différence entre audace et l'art. E pou la mizik, mwen gen odas. Ou konprann, nan mizik, mwen gen odas. Men pou le cinéma, se quelque chose ki, se yon bagay ki mèt tonbe dsi. So, mwen te toujou, lakay mwen, m te toujou ap fè teyat, m te toujou ap fè yon seri de bagay. Lè yo voye m nan mache, lè m pa gon moun nan mache Dèlma 32 a k pa t konn ti ravèt, ti ravèt blanch lan. Paske m fè teyat, lè m rive nan mache a. Se konsa yo te konn rele m. Lè m rive nan mache a, m tonbe fè teyat, tonbe fè makak devan machann yo, yo tout te konnen m. Ou konprann, machann fresko yo, yo ban m fresko. Ou konprann, fè m kado. So, j'ai commencé avec le cinéma en 96. Se pandan m t al nan sinema, m t al nan Impérial, m t al gade yon film ki te sòti, epi j'ai rencontré Vladimir Thélisma, ki se yon pwodiktè an Ayiti, à l'époque, epi li wè m bèl timoun, bèl cheve, e pa sa non, bèl ti bagay. Shout out to DJ Stacks, DJ Stacks. Bèl timoun, so li envite mwen, li vini, li ban m yon cut, Epi li di m, li di m ou bèl, m ta renmen inisye w nan sinema. Epi m di, wi sinema, oh, sa m te toujou renmen. Epi se te an, se te an 96, epi de la etan, m rive lakay mwen, yo te ban m anpil, anpil bagay, ou konprann, papa m, manman m, ou konprann, bourade m anpil pou bagay sa. Men se yon bagay ke m pa t ka sipase de li, so lè papa m vin wè sa, papa m kounye a vin ap fè deplasman, mennen m nan repetisyon, mennen m yon seri de kote, bagay sa yo, jiskaske m vin tonbe sou Sylvio Tessier, Ou konprann, j'avais un petit copain, epi li pale m de Sylvio Tessier, li pale Sylvio Tessier de mwen, li di c'est une très bonne actrice, epi Sylvio Tessier m'a contacté, epi de là étant, c'est comme ça pou m t al jwe Anne, men lè m rive nan casting nan, Edner Jean, à l'époque, qui était le exécutif producteur, sou Sylvio Tessier, ou konprann, j'avais un petit copain, epi li pale m de Sylvio Tessier, li pale Sylvio Tessier de mwen, li di c'est une très bonne actrice, Epi Sylvio Tessier m'a contacté, epi de là étant, c'est comme ça pou m t al jwe Anne, men lè m rive nan casting nan, Edner Jean, à l'époque, qui était le exécutif producteur, li di ke mwen twò, m pa sanble pitit bicha, m twò blanch, tu vois. Ok, oh se ou k t ap Anne? Yeah, bien sûr. Oh wow. Epi kounye a la, epi yo ban m jwe Linda, epi Nice Simon jwe Anne, ki vin yon siksè e ki rale anpil lòt travay pou mwen ankò. Bon bagay, bon bagay. Ankò m ap felisite w paske a yon, kòmsi nan yon laj ou te ye a, ou vrèman fè yon travay ki ekstra ekstraòdinè paske yo, m pa gon lè m gade fim sa, m ap chèche yon erè ou te fè kòmsi nan acting nan m pa t jwenn li. Felisitasyon, bon travay. Men èske yo te coach, yo te coach ou, yo te coach ou anpil oubyen li te tou nan ou natirèlman? Non, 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 non. Pa gen moun ki te vrèman coach mwen. Se yon bagay, m di w se yon bagay ki nan san m. Wow. Kòmsi sa w wè m ap fè a, se pa yon bagay m ap fòse fè. Se la pèsòn, se moun sa m ye. Wow. Jan w wè m tik tik tèk tòk sou do pye. E nan san l ye. Je suis née comme ça. So, nan laj ou te gen ou te jwe I love you Anne, konbyen kòb konsa ou te fè pou moun yo ka wè ke kòmsi se pa yon bagay sa yo se pa pèdi tan yo ye, se yon seri de bagay si w mete prensip, si w mete disiplin, ou vrèman ka fè kòb ladan l e ou ka viv de sa. M te fè 1500 dola ameriken. Ok. A lepòk, ou pa t main actress, ou pa t kòmsi main karaktè a, m panse. Main actress yo pa t fè plis kòb ke sa tou. Ok, bon, pou epòk la. Pou epòk la, ou konprann? Kounye a, a lepòk, yo ban m 1500 dola ameriken, yon timoun mwen, se yon pakèt kòb, ou konprann? M ba papa m, ou konprann? M ba ti zanmi, m al shopping. C'était beaucoup d'argent à l'époque. La mentnan, si on nan pòl, si se te nan peyi isit, m te tou leve atè a, men ou konprann Ayiti, so, y a pas d'avenir. Men ou menm, avèk eksperyans ou vin fè nan sinema ayisyen an, ou reyalize se yon bagay, se pa pèdi tan li ye, si w fè l byen, ou ka fè kòb ladan l, se sa? Bon, ok. Ban m yon egzanp, lè w t ap grandi, yon eskiz ou te konn bay gason pou yo ba w lajan. Yon egzanp, byen vit. Oh, papa m malad. Oh, ou menm sa! Yo, men Papa m malad anpil. Wow! Grann mwen lopital. Oh, oh! Oh yeah, grann mwen lopital. Kisa ankò m te konn di? Mèt kay la, m pa ka rantre lakay mwen, mèt kay la, m dwe kay la. M pa lakay mwen non pitit, kay paran mwen yo wi. E sa m konnen. Yo, anfen. Yo, antouka, nèg ki te konn, nèg ki te konn ap, nèg ki te konn ap bay lajan yo, mesye, kè m fè m mal pou nou, malerezman se konsa sa pase. Manje anpil kòb, manje anpil kòb, manje anpil, manje anpil kòb, manje anpil kòb, m pa fè manti, m pa fè manti. Mwen menm, mwen te renmen avèk yon mesye, yon depite Port-de-Paix. Kòman? Wè mwen menm, lè m kite a mesye sa, m te toujou di m pa gen dwa janm renmen a lòt moun si se pa moun Port-de-Paix li ye. Waw! Tèlman misye te byen jere w. Wè m ap pale de li la, son moun toujou ap mande èske Yeah, son moun toujou ap mande èske l vivan. Non, se pa, se pa rans. Wè gason Pòdepè m pa kwè gen moun ki, oubyen genlè se li k konsa. Non men fò pa bliye, Pòdepè a Gonayiv se menm bagay, se de bon bagay nou ye. Ou sa w gen yon bezwen met w ladann nan? Poukisa? Bon bagay, bon bagay. Poukisa w bezwen foure tèt ou ladann nan? Ok. Kijan l te ye lè w te nan sitiyasyon kòmsi w potko legal nan peyi a? Kijan w te kenbe tèt ou epi Bondye retire w nan sa? Paske m renmen lè moun ap eksplike istwa sa yo. Pa gen papye nan peyi isit. Mwen m te gen chans, mwen te gen yon moun ki te bò kote m, ki te konn ede m, ki te konn sipòte m finansyèman, malgre ke sa te di pou nou anpil. Men pa gen papye nan peyi isit, m toujou di sa. Lè m di sa, gen moun ki di, oh, frekan, paran sa moun. Men m panse ke se paske yo pa gade odela de sa m ap di an. Lè w pa gen papye Ozetazini, se tankou se chyen w ye. Se vre, se vre. Pa moun. Like, on chyen, m pa pale w chyen isit, non. M ap pale w chyen nou konnen an Ayiti yo. Paske chyen isit, se tankou se moun yo. Paske li vrèman di. Ou pa ka travay, moun imilye w. Mwen menm pa gen papye pa m nan te pi mal toujou paske mwen se yon figi piblik. E ou pa menm ka vwayaje, yon seri de bagay. Moun pran plezi nan sa. Gen moun ki vwayaje jis pou l fè m santi ke m pa gen papye. Wow, wow. Gen moun, kòmsi, se pa, se pou m montre w kote inyorans anpil nan nou ale lè moun pa gen papye. Gen moun ki pran plezi nan sa, pou l ap di moun, ou pa menm gen papye, se pa yon, se pa yon bagay kòmsi, pa gen papye se kòmsi se yon moun y ap vyole au jour le jour. Se kòmsi se yon fi yo kidnape, y ap vyole l au jour le jour. Men kòman m ka dekrive l. Au jour le jour, w ap soufri. Au jour, it's terrible. It's terrible because it's terrible. Se yon bagay ki terib. Li terib. Kòmsi lè yon moun pa gen papye. Paske lè w pa gen papye, ou travay 10 fwa plis pou fè 10 dola. E ou pa menm wè sa w ap fè a non. Ou travay 10 fwa plis, ou bay plis tan, ou touche mwens, ou pa gen respè, w ap dòmi yon je fèmen, yon je ouvè. Pwòp moun peyi w, pwòp san w, pwòp nasyon w fè w santi ke ou pa anyen. Ou pa gen opòtinite al lekòl, ou pa gen yon avni. Mwen m se yon fanm ki fè 12 an isit ilegal. M gen, m sot gen 1 an depi m gen papye nan men m. Imajine w, sa ke mwen wè ke mwen gentan akonpli, se sa ki plis fè m mal. Paske m ap poze tèt mwen kesyon, si m te gen papye nan men m, Sa w t ap fè? Èske Obama t ap menm premye nwa ki t ap prezidan? E jan w gen odas, ou te ka poze kandida vre wi.